Bonswa tout moun, donk nou sou Ivy Media e non pa mwen se Sherley Pierre, mwen se jounalis Ivy Media. Donk nou gen avèk nou madam Charlotte Charles, donk kòm nou kapab remake nou nan atelye li kote li gen yon pakèt bèl, bèl kòman nou ka di sa, mas. Donk nou konnen ke Jakmèl li menm li se yon vil touristik e se yon vil tou ki toujou gen yon pakèt bèl touris ki antre vini vizite. Donk n ap kite le soin avèk madam Charlotte li menm pou li prezante li. Bonswa madam. Bonswa, kòman nou ye? M salye tout oditè e oditris k ap tande nou. Peyi Dayiti, bonswa, kòman nou ye? Bon, mwen menm se Charlotte Charles, m fèt a Jakmèl, mwen fè etid primè m a Jakmèl, m fè etid segondè a Jakmèl. Mwen kòmanse nan penti an 98. 2001, m al nan kay kominote atis yo. 2003, nou fonde CEFAJ, Centre des Jeunes de Jacmel. Aprè sa, menm 2003 sa, m fè de 2003 a 2006, m fè 3 zan nan COSAJ, Centre d'Art Jacmel. Aprè 2006, m fè mon ti bonhomme de chemin toute seule. M sòti de la peinture pou m tonbe nan papye mache, aprè sa tout sa k tonbe nan men m, mwen kreye ansanm avè l. M fè sosyal tou, paske m montre anpil fanm penti, m montre jèn gason tou. Jiskaske m rive jodi an la, se ma passion, se opium mwen, kijan m ka di sa? Se ma drogue. La peinture c'est ma drogue. Depi e penti a bon m dwoge mwen menm, mwen fòl tout bagay paske pa gen lòt bagay mwen pa gen lòt bagay mwen fè. Ok, pa rapò avèk kontèks peyi a ye, jan sa ye ane sa m kapab di. Donk pou kesyon e sa ou fè yo ansanm de tire yo, nou kapab remake genyen de braslè, genyen chenn tou ki la, gen anpil bèl zanno atizanal ki la tou. Donk kòman sa ye pa rapò avèk touris yo, èske vrèman jan sa te ye nan tan lontan, paske de dat ou di ke ou debite ansanm avèk li a, avèk ane sa, sa fè 26 an, kòman sa ye? Kòman sa ye? Si memwa m bòn, m prale pral kouri la nan 3 zan kle. Menm lè bagay, lè m t ap di bagay yo pa bon an, chak ane m ap di, oh c'est l'année noire de ma vie. E poutan chak ane vini pi rèd. Men m gen 3 zan la. 3 zan sa a, s on 3 zan lanfè. Sa k fè m di l 3 zan lanfè? Bon, chans pou mwen m gen non. M ka vini kounye an la m jwenn dè etranje ki mande m yon bagay. Bon, avan sa, mwen oze m pase Matisan. Mwen oze wi, mwen pase Matisan. Paske mwen di, pito m mouri anba bal Ti Lapli. Paske Ti Lapli li menm se yon wobo yo foure anndan yon laboratwa, yo refòmate yo, ke m mouri grangou la. Kòman m fè vini m al lekòl, m aprann pwofesyon m epi m pa ka viv de li, paske kounye an la, yon bann vagabon malandren mete yon peyi nan eta sa. Si, jiska mentnan kote m chita la, si Charlotte Charles ta travèse Pòtoprens pou l te pot bagay li ale, m pa t ap mouri grangou. Paske la, mwen menm tout lè, tout bagay sa ak pase la, tande byen sa m di w, tout bagay sa ou wè k ap pase la, mwen gen 2 Ayisyen ki vini k achte tablo nan men mwen, k achte bagay nan men mwen. Li se Nago Pwoteksyon Sivil, li Sabrina Jeudi. Aprè yon lòt mesye, kounye an mesye k ap direktè kap lan, li vini, l achte kolye nan men m, aprè sa, se etranje ki mande m, mwen oze, m al Pòtoprens, oubyen sa k ap pase nan avyon, pase pran yon ti grenn bagay, bay pou mwen. Yo pa ka pot de menm. Èske w wè kijan yo redui m? Nan kisa yo mete m? Sa vle di m se yon viktim malgre mwen menm. Mwen viktim malgre mwen menm. Bagay yo pa fasil. Li di. Ou gen kay pou peye, ou pa ka peye l. Ou gen manje pou manje, ou pa ka fè anyen. Pa bliye, ou te gen yon pakèt moun k ap travay avan. Au jour le jour, se ou oblije kounye an la ou di ou pa ka ba yo djòb ankò. Ou pa konprann? Ou pa ka ba yo djòb. A kisa w pral peye yo? Èske w gen yon antre? Se pa yon bagay ki jwèt ki la. Li pa jwèt. Mwen tout moun ap jwe. Mwen menm mwen wè se malè li ye. E w ap gade pou wè, menm depi avan, dwa fanm, sesi, sela. Konbyen fwa Mwen menm m ta renmen tande tout òganizasyon fanm sa yo, o wi, kilti, sesi, touris, gen fanm, pa gen pwoblèm. M ta renmen kondisyon feminin. M ta renmen konnen jou pou youn ou lè ta di konsa. Charlotte Charles, etan ke fanm, mwen menm mwen toujou sou teren an, m toujou ap pale, m toujou ap fè tout afè m. Pou moun ta rete pou l ta di m konsa, ebyen, gon lè yo te vin, yo swa yo t ap bay sibvansyon, yo te vin, yo te ban nou bagay. Jamè, o pli gran jamè. Kote Charlotte, kòm si w peyi vòlò, kounye a w konn pa siyen, yo siyen pou ou, men pou yo ta vini, pou yo montre nou mwen menm, ki bò? Ki bò? Kolera pase, tout sa k pase, ki bò? Pou m te vini, m te tande o wi, m tande Digicel, m tande tout moun vini, atizan, sesi, sela. Mwen menm Charlotte Charles, ki bò? Paske nan rezo mafya a, nan kò gang nan, mwen menm papa m pa ladan l. Men men son 100 tach. M reziye m soufri. M reziye mwen soufri. Paske si se te yon peyi vrèman jistis t ap fèt, ankèt t ap fèt, monchè gade m pa kwè gen ti jenn fanm, gen jenn fanm avèk jenn gason k t ap mete vit sou kou yo la. Ou konprann? Pa t ap genyen. Ah ah! Se yon danje k atè a la wi. E gwo pwoblèm ki atè a la wi. Ou konprann? Si m ap pale de konjonkti, m ap pale, bon, mwen etan ke fanm. Alò, kisa 8 mas, ki se Jounen Entènasyonal Dwa Fanm, kisa li vini reprezante pou ou? Pakèt bagay. Pakèt bagay. Paske, lè m te timoun, jan m te wè gason yo te ye anvè fanm, epi kounye a la, nou fon pa wi, men nou manke anpil bagay toujou. Nou fon pa. Ok? Nou fon pa. Paske kounye a la, gen fanm ki vini, ki pa asepte nenpòt bagay nan men gason, e konsa tou, ou jwenn de fanm, sitou fanm ki vini ki pa gen dwa a ledikasyon yo, ki toujou rete la, ki gen la peur de sortir de zone de confort yo an. Paske, gon bagay, jiska mentnan, m ap tande mwen menm, gason k ap di fanm konsa, m peye kay, m ba w manje, e sa vle di kounye an la menm, depi w vini, ou sa m di w fè w pa ka fè li, m ap mete w deyò. Èske w la? Pandansetan, yo te ka chita ansanm, ke yo pale si gen pwoblèm. Men, fiti fanm nan 50 an k ap vini an, m gen enpe denkyetid tou. Paske m ap viv anpil tifi ki nan domestisite, ki pa al lekòl. Li bay anpil nan men nou wi. Ki pa al lekòl, mwen menm m ap viv chak jou, chak jou, bò kote m rete, de tifi ki an domestisite, ke paran yo ba yo an domestisite, bagay ki pou ta fini, mezanmi, nou gade nan nou an 21èm syèk. Kounye a la, gon gwo batay ki pou ta fèt. Batay ki pou ta fèt lan, se kote ke tout tifi sa yo k an domestisite an, e kòmsi si nou pa fè anyen pou yo, se lave men nou souye atè. Paske nan 20 an ankò, bon, nou deja wè c'est du bòdègètis, men nou genyen anpe pepinyè, anpe apa ou menm ou se youn, ou se yon fanm. An, sa vle di gen lòt toujou. Men, genyen yon pakèt lòt ki vini ki esklav toujou, anndan kay. Sa vle di fanm ap fè fanm, ou konprann? La femelle de l'espèce humaine te dwe pwoteje fanm parèy li, espès parèy li a. Men malerezman se pa sa. Si mwen menm, pou nivo dedikasyon, pou moun mwen ye, mwen sibi anba fanm plis ke gason. Ou p ap kwè sa. M sibi anba fanm plis ke gason. Se fanm yo k di m lesbyèn. Se fanm yo poutèt mwen dread, yo di m fimen krak. Se fanm yo ki di, si yo wè m ap pale avèk nèg yo, yo pa bezwen konnen, yo di yon bagay kanmenm. E pi gwo bagay, pi gon fanm te blese w wi, olye ke l rete l ap sal non wi, paske nou konnen lang fanm yo, pou l rete l wè w ap pale avèk mari w, li pa konn sa w ap pale, epi l ap di w lòt tèl bagay. Fanm yo, nan èt yo, yo konsa menm. La, mwen menm sa m te ka di nou pou 8 mas lan, malerezman, y ap pale de l'inclusion des femmes dans la politique, au sein de la politique. Se fanm yo ankò ki mete avèk gason pou eskli lòt fanm parèy yo wi. Paske ou pa dwe emèje. Èske w wè jan bagay la dwòl? Fanm nan, li pa vle fanm parèy li emèje. Mwen menm, mwen jwenn anpil gason ki ede m emèje. Fanm nan li menm, ou tande kounye an la, si fanm sa vini la pou nenpòt sa l prale an, epi ou wè li pa ta renmen fanm nan emèje, gon bagay ki, gon edikasyon, gon bagay ki pa fèt, gon travay ki pa fèt. Paske fò fanm yo ta mete ansanm pou di, ey, gade mesye, stop, nou la a nou menm. Nou frape pye nou, bon nou leve kanpe. Ou konn sa k pase, nou menm fanm yo, ann gonfle ponyèt nou, ann al pran pouvwa, ann di ann fè yon bagay, ann chanje lè choz. Gade nan tout sa k pase, ou pa wè valè non, ou pa wè valè non vagabon entènasyonal la ap vini, ap site, hein, ou pa wè valè non? Men, fanm nan li minim ladann wi. Haan! Ou wè non fanm yo anpil ladann? Lè fini tou, fanm yo tou gon lòt kote m ba yo tò. Kòman fè? Non monchè, n ap sitire lè bandi kravatè. Kòman w fè fanm pou w vini pou w gen mari w, pou w tande mari w nan tout salte l ye, epi pou nèg sa ap kouche kote w, pou l ap dòmi avè w, pou w ap manje lajan vòlò? E pa m pa pale ti lapli, izo, non! Les vrais bandits cravatés, les vrais gangs cravatés. Se moun sa yo ki bagay. Fanm yo ankò, gade yo tèlman, e pa moun ki ekskli yo, gen anpil fanm e pa moun ki ekskli yo non, yo ekskli tèt yo. Pakèt fanm ki madanm polisye. Valè polisye m tande y ap sakrifye la. Madanm polisye yo pa vini pou yo regwoupe yo ansanm pou yo di mezanmi mari nou mouri, leta pap ba l anyen, ti kòb li t ap touche, ti 20 mil goud, m pa konnen, ti 40 mil goud lan, kisa n ap fè kounye an? Èske yo ka di konbyen polisye k mouri? Èske yo ka di, èske leta asime responsablite anvè tout timoun sa yo k mouri an? Non! Ebyen kote fanm yo? Kote yo? Yo pa gen bouch yo pale, moun ki pou pale pou yo? Ebyen, Madam Charlotte, nan sans sa kote ou di ke fanm ap bare pasaj pou lòt fanm yo menm yo avanse. Nan sans sa, kisa ou menm antanke mesaj ou t ap renmen lanse bay yo menm? Fanm yo? Wi. Monchè, mesaj pou m ta genyen kòm m te kab vini m fè yon ti rezime pou yo. Se sispann kounye an la pran vòlò, ou konprann? Pran vòlò kravate, paske kounye an la, lè w vini kounye an la, ou fè pati de vòlò a, ou oblije kounye an la, ou p ap ka di mari w konsa, cheri stop. Enhen! Ou p ap ka di l stop, ou p ap ka vini kounye an pou mete a lòt fanm, pou w vini kounye an la, pou nou fè la montée des femmes, hein. Nou p ap kapab. Paske kounye an la, ou nan sistèm de koripsyon, grapyayri, ou konprann, kokoratri a, ou oblije ou fèmen bouch ou, ou fèmen bouch ou, paske bagay la mèt ale konsa. Mwen menm sa m t ap di fanm yo, kwè nan mwen. Ou wè jou nou menm fanm yo, nou mete tèt nou ansanm tout bon, nou pa kite ti 5 goud divize nou. Nou pa kite pou nou di konsa ke wi, mwen se fanm o biwo, epi yo di kounye an la, fanm ki sou beton an. Non, tout fanm se fanm. Paske mwen, fanm mwen t ap onore, si m t ap onore, ou konn ki fanm m t ap onore? Medam nan kafe yo. Ayayay, yo gen odas, yo montre w nan vizaj yo, di w men sa m ye a mwen menm. Men sa m ye a, sa yo ye a, yo voye pitit yo ale nan lamedsin, yo voye pitit yo nan tout fè doktè, tout bagay. Sa vle di, yo montre w, mwen menm men sa m ye a. Men, lè nou vini medam, bagay la pa bon konsa non. Li pa bon. M poko janm tande yo onore youn. Bon, mwen menm se yo m ta renmen onore. Yo menm, sa nou di vendeuse de chair yo. Paske yo gen odas. Ak bon sa Bondye ba yo a, yo fè pitit yo tèmine etid yo. Epi e menm pitit sa nou fè kidnape bann kriminèl, bann mechan. Ok, donk nou te gen avèk nou Madam Charlotte Charles. Donk mèsi pou ti pale sa. Kote chwazi konsakre tan ou pou pale ansanm avèk nou. Donk nou te sou IFI Media. Mèsi, mèsi bokou anpil paske kounye an la gen anpil pawòl pou m pale toujou, men m ba nou ti tan sa paske m poko fin pale non, paske fò m pale, fò m pale pou m di medam yo kote yo, kisa y ap di, e pa 8 mas vin defile, vin pale bagay, e pa sa ke l ye non. Paske jan bagay la ye la, bagay la mele. Konbyen fanm k ap mouri grangou? Bon mwen menm ki pwofesyonèl mwen jan l di, konbyen fanm ki nan pwoblèm la? Konbyen fanm k ap mouri la? Konbyen fanm yo tiye pitit yo la y ap soufri? Ah ah! Mèsi tout menm. A la pwochèn. Dakò, mèsi. Mezanmi timoun. Hey! Donk, n ap di tout moun ke ou sou Ivy Media. Donk, ou kapab moute sou paj Facebook nou, tape Ivy Media. Donk, ale like paj la, ale lese yon kòmantè. Donk, nou te gen avèk nou Madam Charles. Donk, byen si nou wè ke se te nan atelye li pandan ke nou te vini. Nou wè anpil bèl mask ke li menm li ekspoze. Epi la, ou wè kote ke vrèman l ap pase vèni sou ansanm de, m te ka di, sou pla ke li menm li arive fè. E n ap di ke nou nan lokalite Ri Sent Àn. Donk, lè yon moun di Ri Sent Àn, lè w pale de Jakmèl, ou wè se yon kote vrèman ke tout moun ki gen Angle Ri Sent Àn e Marbwa. Egzakteman. Donk, w ap wè yon pakèt atizan, yo menm yo toujou twouve yo la pou y ap fè yon pakèt bèl mask, e nou konnen ke nan peryòd kanaval, moun sa yo tou se moun ke yo plis onore. Donk, mwen te kontan la ansanm avèk nou, non pa mwen se Sherley Pierre e dèyè kamera nou gen avèk nou Marc Dougal Frédéric. Bye bye tout moun, à la prochaine!